Mesye, mesye, o! Gade kòman ti nonm nan manke fè kè m rete la, mesye. Kòman yon machin fè pase sou yon telefòn? Yon ti telefòn, yon gwo kamyon, pou yon ti telefòn, wi, yon gwo kamyon pase sou li, pou l di m ekran rete swa batri a kraze. A, monchè. Wè, e mwen menm k ap pale a, èske vwa pa m nan, èske l terib? Si m ta di yon bal sot nan tele a, li vin frape m, men m gentan ba l pase l pa pran m. Sa pa yon gwo bagay, ke touye m. Mesye, avan yè la tonton m fèt, tonton m panse l pi fò pase m nan bay frap. Mwen menm Lele wi, jan m konnen m konn bay frap, depi lè m ap bay frap, m poko janm konn tonton m te konn bay frap konsa. E pa granmoun 1900 tonton m ye, timoun 2000 ki nonm wi. Tonton m genlè panse l pi fò pase m nan bay frap. Pandansetan ti grimas sa yo pa la, bon m pwofite gad de twa fim XXX. Map byen pase la. Gwo bout bèt. Bon, ki bri m tande anndan la? Genlè tonton m vire televizyon an, genlè se lòt fim l ap gade. Bri sa enkwayab man. Fò m ta rive al gade m wè. Non, non, sa m wè e pa sa. Sa tonton m ap gad la? Oh, gade bagay tonton m ap gade mesye. Fanm toutouni ak gason toutouni k ap kouche sou kabann. Ti koulout nan ti koulout. Èske ti fi yo e ti koulout yo gen menm jan ak ti gason yo? Bon, sa m pa konnen mwen menm. Ou tounen la ankò, ou tounen la ankò pou vin ban m yon seri de vye pawòl tèt anba. Ou tounen la ankò. Mwen ou k te kòmanse l anvan tonton. E ou menm ki t ap fè bagay la anvan. E pa fòt mwen si m lage l nan kòlèt ou konsa. Yes, yes, yes! Frape misye Van Damme, Van Damme frape misye. Wè, e fim sa yo pou gade, wè, bon kout pwen, bon kout pye. Afè w toujou ap bat ou lekòl la, ou pa konn anyen nan goumen. Menm yon bon kout pwen ou pa ka tire sou yon moun. Bwè kòman misye ap fann nèg la ak kout pwen, man. Bwè kòman sa yo m gade mwen menm. E lòt fim nan tonton, ou pa gade l ankò, te kwè e de fim ou konn gade, de kalite fim konn ou gade. Goumen avèk jwèt kabann. Kòman jwèt kabann nan? Kòman fim jwèt kabann nan? Non sèlman Lele, m di w m pa nan grenda avè w, e timoun ki nou. Lè w te wè m t ale a tonton, lè w te fè m leve bò kote w la. Lè w panse m t al dòmi an, m pa t al dòmi ankò non, m te chita nan salon an. Lè m tande yon seri pil bri ap fèt, m vin nan fenèt la pou m gade sa w ap fè. Lè m gade m wè jan de bagay sa yo w ap gade, fim enkwayab. Apre sa, m wè w fè dèyè a, ou pran chanpou, lè m swiv ou m antre anndan twalèt la, lè m gade m wè w pran chanpou w ap jwe a ti grenn. Apre sa, m wè w bay ti lèt nan grenn ou. Sa k fè sa tonton? E la lèt yo soti, lèt ou konn bwè yo. Bon, tenten w ap vin pale m nan la, m pa konnen l mwen menm, m pa konn tchanpan sa w ap vin pale m nan la. Ki mòdèl grimas sa m pran chanpou? Lè m antre nan douch la, e cheve m t al lave, ou pa wè kòman cheve m bèl, cheve m pa gen kap, e ou menm cheve plen kap ki pa janm lave pa w la, l vin wouj menm jan a plim chen. Mwen menm e cheve m t al lave. Tonton o, m te fè videyo wi, m te fè videyo lè w t ap fè sa wi tonton. Gade pou w wè. Baba!